Mezanmi. Bonswa. M anfòm wi, e ou menm? Mesye, mesye. Se matant mwen an, m panse ou m ta pale w de li a, paske m pa janm wè l, mezanmi, pa janm rele l. Mwen, m panse matant sa mouri wi, cheri. Ah bon, mwen m panse se nan travay ou pa ale ankò epi m wè w retounen. Non cheri, ou konnen matant mwen, m pa t ka oblije ale nan travay la ankò. Sa vle di anba ou jwenn ansanm avè l? Anba, m kwaze ansanm avè l, li di l ap chache kay nou. Deja fè 3 jou depi l vini, l ap chache, li pa ka twouve nou, bon. M resi rankontre ansanm avè l, m di l sa. E matant, ou pa pran anyen, ou pa bwè anyen? Non. Bouke, konnen de jodi a fè m 3 jou m ap mache m pa janm wè Sante, kounye a m sot oblije pran wout la, men konnen wout la pa si tèlman twò bon. La pa bon, pa bon, mizè m pase nan m vini m di. Lakay la m sòti. Lakay la w sòti? Wi. M pa di w piga w mache? E ou menm kisa w ap fè la? Oh. Ou pa konnen gason toujou ap mache ap chache pou fi? Nicole, mesye sa tèlman jalou, li pa ban moun san, ou pa gen dwa sòti anyen. Franchman, yo ka rete nan menm kay. Paske jan mesye sa yo ye a, yo ka rete nan menm kay. Mwen fè oblije. Konnen moun nan jis ap evite pou ou, jis pou gen se de bagay. Mizè m pou kò mwen. Ti nèg laplèn nan wi. Bonswa. E ou menm? Se matant mwen an, m panse ou m ta pale w de li a, paske m pa janm wè l, mezanmi, pa janm rele l. Mwen, sa mwen wi, cheri. Ah bon, mwen panse se nan travay ou pa ale ankò epi m wè w retounen. Men matant mwen, m pa t ka oblije ale nan travay la ankò. Sa vle di anba ou jwenn ansanm avè l? Anba, m kwaze ansanm avè l, li di l ap chache kay nou. Deja fè 3 jou depi l vini, l ap chache, li pa ka twouve nou. Bon, m resi rankontre ansanm avè l, m di l sa. E matant, ou pa pran anyen, ou pa bwè anyen? Bouke, konnen jodi a fè m 3 jou m ap mache m pa janm wè Sante, kounye a m sot oblije pran wout la, men konnen wout la pa si tèlman twò bon. La pa bon, pa bon, mizè m pase nan m vini m di fè m wè Sante bay. Ok. Enben cheri, w ap fè ti rantre, ban m fè ti pale ak matant la apre. Mwen menm anndan, si nou pa pale. Enben cheri, m ap bezwen talè. Ok. Ok. Matant, di m non, di m non, di m non, depi ou fè, depi jou w ale a matant m pa janm tande w, di m non sa w regle matant mezanmi a. Matant di m non. Mwen la cheri, mwen pa regle anyen, ou konnen bagay yo pa fasil, pa fasil, bagay yo pa fasil. Wi matant m konnen bagay yo pa fasil, men pa jan w fè bagay yo a, e pa konsa w te ka fè. Cheri a mwen ki ta vle fè yo. M pa konn nimewo telefòn ou. Bon m gen 3 jou wi m ap mache pou m konn kay la. Bon se pa tounen m retounen pou m jwenn ansanm ak ou la. Kiyès pou m ta bay mande? Moun di m yo pa konnen. Sa di m fon ti enfòmasyon rive pi devan. Bon lè m wè lè a kòmanse travèse, tounen m tounen. E m vini e se anba boutèy, anba zam, anba manchèt. E apèn m ta pral mande w kijan w fè vini paske ou soti lòt bò. Paske jan m tande Ayiti kijan l ye la se grèv bagay. M apèn ta pral mande w kijan w, bon si te gen malè, Ou te vin on jan bagay ak machin bagay pou ta vin depoze m. Genlè ou te ka pa vini matant, m te ka menm pèdi w menm wi matant. Wout la move, wè kòman m vini. Wè menm anyen m pa pote, on ti valiz m pote senpleman m vini la. Paske gen dwa moun yo wè w vini sot Pòtoprens, y apre di w men dyaspora bagay ou pote lajan, apre y kidnape w, m vini kon chandriyon. Pou m wè si pa vini, pou m wè si ma bay bon sanble. Pou kote m konnen w te rete a sanble m parèt mande pou yo di w parèt la. Kisa k pase w? Ah matant, ou konnen kote m te rete a matant, ou konnen. Mèt a kote a ta fè anpil rejim matant, li te deside yon jou li te mete m deyò, men m pa wè le chwa. M te oblije, m te vin rete jis la matant, e pa fòt mwen. Paske se vre manman m te mouri, papa m mouri, yo pa t kite anyen pou nou. Pou mwen menm, m te ka di, se mwen menm ki sèl ki te rete ansanm avèk ou menm. M te gen espwa nan ou menm, ou te vin ale, m vin pa tande w ankò. Pou mwen, m te panse m pèdi matant mwen, m se sèl mwen k ap viv. Kòm pou nan fanmi, m te ezite. Se kounya la, pandan ou wè m pral nan travay la, bon, ou wè ou pa gen kè m kontan konsa kijan m retwouve w matant. E pa pase m non cheri. Se pa pase m. Si w te ka wè kòman m te pou m pa ka wè w jodi a, kè m resi wè w atò, men kote w rete, e may mande m pa ka jwenn moun ban m okenn lide pou m kwaze avè w Chansedye. Kòman w ye menm pitit? Ah matant, bagay yo vin pi mal pou mwen jan w te konnen. M pa konn si w te konnen paske si w pa t konnen, m pa konn si w konnen tou. M te ka di w, paske bagay yo vin pi mal pou mwen. Paske m ap viv nan yon mizè matant. M gen yon timoun ankò matant e plis madanm mwen ankò. Bagay yo lavi a se sakaje y ap sakaje m matant. On timoun avè Wi, yon timoun matant. E talè la ou gen pou wè l matant. Paske pa gen travay nan peyi a matant. Akoz de sa, lè rive mande ti travay m pa jwenn, yo rive fè m wont. Paske ou konnen m te fini lekòl la matant. M te fini m pa jwenn moun ki te ede m. Deja m te deside m jan m ye a m reziye m lage ki jan m ye a matant. Paske m pa konn kisa pou m fè ankò. Bon m te panse lavi m fini. Se yon jèn ti bòy m te kwaze ansanm avè l ki te mete m nan yon ti travay bon m santi m yon jan paske m wè vi a te vin pi mal pou mwen matant. M wè vi a te pi mal. Paske sa vle di la e sa w vin regle matant ou pa pale ansanm avè m menm. Enben pitit, pandan w wè m vin la, se ou m bezwen. Pandan ou m bezwen, depi w met deyò se bezwen. Mwen pran enfòmasyon, di w peyi a ou pa bon menm. Kounye a mwen menm mwen mete tèt deyò pou m chache kote w wè w, men w gen madanm ou gen pitit. E nan chwa jan m kanpe la, mwen deside m pou m al ansanm avè w. Matant, li t ap bon wi. Si te mwen w vin chache matant li t ap bon. Men alanm nan pa fasil matant e m gen timoun m gen madanm mwen ankò matant. Ou pa kite non. Ou pa lage ni ou menm ni madanm ou ni pitit ou. W ap byen pale matant. Sa vle di si m rive lòt bò a matant m ap byen viv jan. Woy cheri pa enkyete w. Pa enkyete w. Pa enkyete w mwen vin chache ke ni ou ni madanm ou m ap pral ak nou toulede. Ebyen matant m t ap byen kontan sa paske pou jan m wè m te ye la pou jan m wè m ye nan sitiyasyon ki t ap travèse m, kòm ou di ou vin chache m, m pa gen pwoblèm e kilè sa menm, kilè matant m ap prale la, kilè? Bon, kounye a m prale. Matant, e pa bon jou pou mwen paske m pa ka di m ale kounya la. Paske ou konnen ti eleman ke m t ap pale w la, m t ap pral nan travay la. Fè m ta pral mete l okouran pou m di l ke m p ap ka tounen nan travay la ankò. Paske m pa vle si toutfwa ke pou l ta ale nan travay la, pou travay la pa kontinye, li ta konnen se move moun, bagay matant, fè m ta mete zanmi m yo okouran tou. E tout sa matant. Enben nou p ap ka twò rete, enben an nou leve, m pral prese m pral fè sa ok m pral fè a. Apre sa, demen si Dye vle, pou n ale matant. Enben demen si Dye vle, enben matant, n ap kale demen si Dye vle. Kò mwen, ti nèg laplèn nan wi. Imajine w nan yon peyi m pa gen kay pou m rete. M touni m pa gen. Sa gen cheri? Ou wè matant mwen ki vini an, wè m t ap pale w de li a. Bon pou mwen, bon pou mwen te mouri. Bon, matant mwen deside li vini, li di li pa ka fè lòt chwa ankò, se nou menm li deside li vin chache. Kòman nou li vin chache a? Ou menm li vin chache oubyen nou li vin chache? Non cheri, se nou menm. Bon, se madanm mwen. Se nou menm, nou menm nan nou ye cheri. M pa ka di li te konnen si w te gen madanm. Non, li te konnen ke m te gen madanm. Pou timoun li pa t konnen, men sa pa yon pwoblèm li di l ap fè tout jan ke pou l al ansanm avèk nou cheri. Paske m wè se yon pi bèl vi li te ka ye. Èske w pa ta renmen pou w ale, pou nou soti ki kote nou ye a la? Paske Se vre nou ta renmen soti kote nou ye a, men ou konnen fanmi, fanmi yo ye, se pa manman w ye, tou sa. Non, matant mwen li pa t move moun. Men se sèl tande m pa t tande. Se sèl li m konnen ki m gen nan fanmi nan. Men se yon bon matant li ye. Ou wè li menm a, li mèt mennen m kote l ap mennen m nan m a prale. Paske li pa yon move moun m te ka di li pral fè maltrete m pou sa oubyen m te ka, non. Li pa gen sa nan panse l. Men cheri, kòm se ou gason, si w deside ale, mwen m pa ka rete. Men se sa cheri, m ta vle pou jan ke w ap pase mizè ansanm avè m nan, m ta vle pou nou soti nan sa, pou mennen yon pi bèl vi cheri. Paske m ta vle pou erez, pou bebe m ankò. M pa ta vle jan nou ye a pou, e pa tout tan. Jan n ap priye a, ou pa konn se pa Bondye ki delivre nou, ki vle retire nou nan sa ke nou ye a. Se pou sa m di, se pou sa m di fè m chita pale ansanm avè w, ou konnen m pa ka pran yon desizyon san ke m pa di w, m di w cheri, ann ale, fè m pale avè w. Ok. E ou pral tou ranje rad ou yon fwa tou wi, paske li di m se jou. Sa vle di li pa gen tan ankò non? Non, paske li e 3 jou li fè l ap chache m la, paske e jodi a li t ap tou al ansanm avèk nou yon fwa, m di non, m di w se menm fè m mete l alèz, kote m t ap travay la ankò tou. E fò w ranje rad yo demen si Dye vle bèl bonè n a pral ankò. Men cheri, n ap ranje rad pou moun wè n ap soti pou bagay. Jan peyi a ye deja pa gen sekirite. Men cheri, e pa anpil bagay. Ou mèt pran yon ti bagay senpleman. Ou konnen lè nou rive n ap jwenn rad bagay. E pa di m di w chaje bagay non. E ou mèt pran yon ti bagay, nou p ap rete nou fè sa byen rapid pou nou ka gentan ale cheri, ale ranje. M pa konn. M te wè w ansanm ak yon zanmi lòt jou, paske m wè zanmi sa te. Non, m pa konn sa. Yon zanmi m pandan lè m t ap al achte, m te jwenn ansanm ak li sou wout la. Enben cheri. M ta fè yon ti bagay ak li, pa anyen non bebe. Enben cheri, enben m pa konn si zanmi sa ki zanmi l te ye pou ou, m pa konn si w ap al bagay, e ranje tout afè w bagay. Enben dakò cheri. Pou nou fè sa, ann ann Rad pou mete, tout la sent jounen nan men zanmi m ap rete. Yon valiz sou do mwen, yon sachè nwa m pote. Lamizè rann ba yo mato, m pa jwenn pou m prete ankò. Mennaj mwen kite m paske m ba l twòp. Dora! Wi matant. Vin pale w silvouplè. M ap vini. Men mwen wi matant. Fon ti chita non pou nou fon ti pale. Kòm ou pa rekonèt mwen kòm matant Sandra. Non. Matant Sandra m ye, paske Sandra pa gen manman, li pa gen papa, se mwen menm sèl ki matant li. Kounye a mwen vle fè yon chwa, m pa konn si w ap asèpte chwa m ap fè a ki si w ap asèpte l. Non matant, pa gen pwoblèm, paske Stanley se li menm ki gason, epi tou se li menm k ap travay. Si l deside pou l ale, mwen m pa ka rete paske se li menm, se li menm k ap kòmande, se soumèt li m ye. Ebyen ok, mwen pral avè ni ou menm, ni Sandle, paske jan m wè tan ye la m pa deside pou m kite Sandle nan tan, nan peyi a, paske m pral ansanm avè nou pou m wè w di ou pandan ou menm m pa matant ou, m ap nan mal kondi ansanm avè w akòz de Sandle, bebe rasanble, nou p ap mal anyen menm. Ou konprann? Enben ok. Enben ok, m byen kontan kounya la kòm. M pa konn si Sandle pale ansanm avè w. Wi, li te pale avè m talè. Enben ok, m pral ansanm avè l, ni ou menm ni Sandle. M pral avè nou, paske m pa konn kòman wout la ka ye, paske nou pa bezwen al yon bann seri de bagay non. Ap pote yon de ti grenn rad bebe, paske nou pa konn kòman wout la ka ye. Ebyen pa ok matant, m ap antre anndan, w mèt fòt ti rilaks ou toujou, m al prepare kèk bagay. Enben ok cheri. Dakò matant. M pa dekouraje. Non. Ok cheri. Mantò, kounya m ap chaje machin nan kafou ayopò. M fè ide pou m vwayaje men ni m pa gen paspò. M tèlman sire yo rele m bayakou. Lè m pale ak fanm yo rele m kòk lakou. Fann zòtèy mwen fin chire ak pye m fè twòp pakou. M ap bat dlo pou m fè bè, lamizè pa dou. Depi lè m fèt m pa janm konn papa m vre. M ap viv ak manman m nan ti chanm kay yon pòt. Depi lè m fèt tande moun ap vwayaje. Epi mwen menm la m pa janm konn chimen èpòt. M rete la m pa janm pwogrese. Kote konnen m ka jwenn ti eleman an mezanmi? M pa konn kay a misye. E jodi a m prale a, fè m deside pou m fè misye vin rete la menm. M di ke m p ap ka kontinye travay la ankò. Bon, ban m mache, si pa gen m ka antann ansanm avè l kanmenm. Mwen mache. Mezanmi, sa gen bèl konsa. Baba ki bon, kote bèl la? Kòman? Tout jounen se mare tèt, yon gran jou. Kisa k pase? Di m non. Yon lè pou fè yon jan ake kò a tou. Bon, an kote m ta prale la? Ou manke, sa vle di m manke pa jwenn ou lakay ou? Ou manke pa jwenn mwen. Di m non, sa k pase, sa k tonbe? Ou konnen depi lòt jou nou pa wè, nou pa pale, so, m gen yon mari nan e matant. Gad gason la menm. Mari a blanch mesye. Mari a blanch la. Yo, oh, sa k ap fèt la? Ah, se la w rete? La m ye, la m rete nan kay mwen menm, kòman sa ye menm? Ah, se pa pou dat ke m ap chèche w, m ap chèche w men m pa ka jwenn ou, paske m pa konn kote w rete. Se vre menm, sa k pase menm? Kòman madanm ou an ye, pitit ou? Yo, madanm mwen an byen, pitit mwen anfòm. Ok. E ou konnen, yon nouvèl m vin di w, paske se yon bon zanmi ke m te gen, lè m t ap soufri. Nou te chache ti travay ke pou mwen. Paske m pa kwè jounen jodi a se mwen menm ki pral soti anba men sa m pa menm. Gen yon matant mwen ki t ap viv lòt bò. Matant mwen deside li vin chache m. Ou wè la, ou gentan wè m ale m prale la, m chache yon jan pou m gentan fè mwayen pou m vin di w sa. Paske travay la m pa ka soti ladan l konsa san ke m pa te di w. M oblije vin depase m de m. Bondye konn tout bagay. Monchè m byen kontan de vwayaj la, m ap priye Bondye pou vwayaj la byen menm. Yo monchè felisitasyon menn, e pa tout nèg k ap fè sa, sa w fè la menn. Ayisyen pa gen larekonesans menn. Non, men se te pou sa. Men nou gen larekonesans menn. Se te pou sa m konnen sa, depi se yon moun ki te fè byen pou mwen, m konnen se byen moun nan te fè pou mwen. Monchè anpil respè, anpil respè. Paske travay la pa ret anpil travay, li prèske fini, se akoz de sa. Felisitasyon, m ap jere sa, m ap jere sa menm. Ebyen frè m. Monchè, epi vin w ap pale la menm, m ap gentan wè patwon an menm, li se patwon wi. Mari m nan ki vini soti Pòtoprens. So, li di l ap prale ansanm avèk nou, li pa deside kite nou. Kounye a, m jis fè yon pa chat pandan m fin mete rad sou mwen an, m di ban m chèche wè w pou m di w sa, paske si w vin lakay la w pa wè m, m pa vle pou rele m nan telefòn pou pa jwenn mwen, epi tou di ban m desann pou m di w sa, men m manke pa jwenn ou lakay ou. Ou manke pa jwenn mwen, m byen kontan wi. Tèlman kontan m pa konnen kijan m kontan ankò menm. M pa konnen pitit tout kote. Konnen depi w ap pase mizè yon jou fò w soti nan mizè a kanmenm. Kounye a m pa menm kwè si te rive lakay la pa t ap kanpe w nan wout nan paske ou vrèman bèl. Manman ki manman di w gade. Ou vrèman bèl. E bebe a mari a kote yo? Yo lakay la wi, m pa menm di yo si m soti menm annik m fin mete rad m di cheri kot sann mwen m deplase, li pa konn kote m ale m jis tounen pou m al di w sa. Bondye konnen tout lè yon moun ap pase mizè, li pran pou li. Se de menm pou tout jèn yo tou k ap pase mizè nan fwaye yo. Nou swete yo pran kouraj tou yon lè m panse ke y ap soti nan sa yo ye a. De menm mwen menm tou ki t ap pase mizè ak mari m, si jodi a m ka rive ale lavil ansanm avè l. Bondye konnen tout bagay. Bondye konnen. Enben, ou mèt pale ansanm avè l. Sa va ankò. Ou konnen yon pa kanmenm ka pran kòb. Enben, pa ka twò rete. Enben, ok, kontinye ale, ale la. Ale, pale la, ok. Bondye konn tout bagay. Bondye pa. Yeah. Mesye, Bondye gran mesye, gade kouman misye leve atè a mesye. Misye leve atè a men. La misye bay lòt bò la men. Kanmenm misye gen larekonesans men. Pa tout ayisyen k ap fè non men. Gade tout bagay. E nou dakò cheri m kontan wi. So kite telefòn ou disponib pou nou pale paske ou konnen nou pa prese nan telefòn nou. Ah epi ok cheri. Ban m yon ti chanm kay yon pòt. Depi lè m fèt tande moun ap vwayaje. Epi mwen menm la m pa janm konn chimen èpòt. M rete la m pa janm pwogrese. Rad pou m soti se yo menm m ap drive. Kèt! Se ban m yon bon ti reta la wi. M panse misye t ap gentan parèt sou mwen la, men misye poko parèt. M pa ka ale san m pa wè misye, kòm li te rele m tou. Li te di m tann li, m ap tann li. Tann misye. Oh, sa k gen la Sa k gen la frè m? Poze menn. Poze m la menn. E kòman w ye la menn? Monchè nèg anfòm menn. Monchè wè m ba w yon ti reta, men e pa fot nou non menn. Monchè m wè m bon ti reta la menn. Monchè m gon peyi tan la, fò m gen 15 a 5 an la wi. Ou konnen menn, nan de tout fason ou konn depi ou kite peyi a nan gen kèk ti zanmi menn ou pa wè, konnen ou pa ka wè ti zanmi w ap pase pou w ap viv konsa menn. Se sa l ye. Monchè, m te rele w menn konsènan de travay la Sa k pase? Ke m te mete patnè a travay la. Bon, misye te rele m, te pase kote m, li te di m konsa ke li p ap ka kontinye travay la. Sa misye ki sa ki pa kontinye travay la? Misye gon matant li lòt bò, frè m. Misye gon matant li lòt bò ke li pa t konnen. Men li chache yon mwayen l wè l, li vini soti lòt bò, li pran misye ke pou l vwayaje ansanm avèk misye. Bon, misye te menm ap chache mwayen pou l te wè m jiske pou l te kapab di m sa. Li te kapab di m sa, men travay la prèske fini. M pa konnen kòman w pral jere sa paske Ok, ok, men dirèkteman pandan misye ale a menm m pa t ap renmen pou misye ale, pou l pa benefisye pou jodi misye ap fè travay la, m pa renmen li pa menm yon chèk menm m pa gentan ba misye menm. Monchè, se byen malerezman men sa pa gentan fèt, men ou konnen. M pa gen menm nimewo misye, m pa gen nimewo m te ka rele misye. Bon, n ap oblije aksepte sa konsa. Ebyen, m ta di w menm, ou menm, antanke se ou menm ke swa travay mwen, si w ta chèche yon moun ki ka, kòm travay la pa fini, pou te ka fin remanye ti rès la ki rete a menm. De tout fason, m ap kreye tout mwayen, ti rès travay ki rete a, m pral chache yon moun, m pral mete ladan, de tout mwayen, travay la ap fini kanmenm, l ap mache. Ebyen, men nou konnen m pa pi bon nan pale menm, paske m gen Monchè, pa gen pwoblèm, paske se ou menm m t ap espere la. Kay vwazinaj pou mwen chodyè moute. Lè grangou a mare m pran lari mal brase, wè. Mal brase, mal brase. M pran lari mal brase, wè. Mal brase, mal brase. Mezanmi matant, se tèlman ou pa wè ki kè m kontan matant pou n ale a mezanmi. Non, pa kontan non cheri. Paske m vle wè lavil la matant, paske pou tout mizè m ap pase. Cheri! Ah, tout kote w ap fè tan, ah, cheri, fè vit ann ale bebe. Fò m mete manje w tou, e pa paske nou nan mizè a pou m ap soti nenpòt lè. Ah cheri, ou mete m kanpe, pou dat ou mete m kanpe deyò a la non cheri. Fè sa rapid. Men matant mwen la, nou kanpe se ou n ap tann pou n ale la cheri. Fè sa rapid. Matant, ou di m, èske m ap byen viv matant? Paske m ta vle pou madanm mwen yon jan pou l bagay cheri. Paske fanm sa m renmen l anpil, yon fanm m ap mouri pou li paske li gentan ban m timoun mwen an. Kè m kontan paske m wè m ap retire madanm mwen kote l ye nan vye bout kay sa la paske li lè li tan. Enben cheri m fini wi. An cheri ou fini? Wi. M men kle a, fèmen pòt la non. Ou mete bagay a bebe w nan valiz la? Wi m mete, ou konnen vye valiz sa la m pa ka mete vye chèz anndan, m pa konn kilè m ap tounen nan vye bout kay sa ankò. M pa kwè m ap tounen. Men fò nou vin vizite vye kay la. Vin bay la, vin la. Bagay yo pral chanje pou nou cheri. Li gentan ankò. Abi di la, nou pa fè ti bout lapriyè menm pou si. Mezanmi! M ap byen sonje vye kay la. Kay mizè an. Bondye papa, mèsi pou tout ti tan sa ou te fè m pase la. E ou voye matant mwen sou chemen m, ou fè l vin retire nou kote nou ye la. M di Bondye mèsi, m pap sispann priye. Men cheri sa m te ka di tou, se pou lòt moun ki pran egzanp sou nou, pou lè yo gon moun nan men yo, se pou yo aprann pase mizè ansanm avèk l, lè demen rive pou yo ka rejwi richès yo. Se sa. Ann ale bebe. Mèsi a chak grenn fanatik ki te pran tan ki tap gade videyo sa ki kòmanse depi nan 1 a rive nan final la. Mwen di nou mèsi anpil. M pa gen ase pou m te ka remèsye nou ki tap gade videyo sa. Mwen di nou mèsi anpil pou sipò nou, pou tan nou, nou te banm depi nan 1 a rive nan 12 mezanmi. Fanatik yo, mèsi anpil pou tout sa ke nou fè pou mwen. E map di nou, pa bliye abòne, pataje, jis kite yon kòmantè de epizòd la jan nou wèl la. Fanatik yo, pral gen bagay ankò, mwen di nou, abòne, pataje, se nou menm ki ka edem ak travay la. San nou menm ki m pap ka rive kote m te ka vle fè sa. Fanatik yo, ann ankouraje m, ann banm kouraj nou pou m rive kote m vle a. Epizòd la rive nan yon fen ke se la nou tap tèmine l. Mwen di nou, pran pasyans pou mwen, nou gen lòt pwojè nap vin ansanm avè l. Mèsi anpil paske nou te pran tan nou tap gade epizòd la, nou rive nan fen sa la. Mèsi anpil. A la pwochèn.